Bonjou. Bonswa les auditeurs, auditrices k ap koute nou. Enfòmasyon m vin pote pou nou jodi a, m vin pale nou de Pè Nowèl. De Pè Nowèl m vin pale nou an, Pè Nowèl soti nan peyi deyò. Nan peyi deyò l soti a, li pote kado pou tout moun. Pè Nwèl soti an Afrik. Li pot kado pou moun ki gen kay yo pwòp. Moun ki konnen yo pa okipe kay yo, kite kay yo sal, Pè Nwèl p ap ba yo kado. Men, si ou konnen ou pentire kay ou, lave kay ou, lave tout bagay anndan kay ou pou fèt Nwèl la, Pè Nwèl ap kontan, l ap mache met kado anndan kay tout moun. M pral ban nou ti tan pou nou tande Pè Nwèl k ap pale. M ap vini lakay tout moun moun nèt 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 nèt. Si nou pa okipe kay nou, m p ap pase lakay nou, m p ap pot kado pou nou. Sa se Pè Nwèl nou tande. Pè Nwèl fin pale e li di l ap pot kado pou nou, pou tout moun ki okipe kay yo. Wi, jounen jodi a, m vin reprezante nou tou e m ap swete nou pase yon bòn ane 2023. Tout moun ki te gen èlmi, m ap swete nou e frè ak sè nou ye, pa met ide sa nan tèt nou, ini nou ansanm pou nou viv. Paske nou tout se menm sou tè a, menm kote a nou prale. Nou tout se pechè latè. Piga nou fè èlmi sou tè a. Se frè avèk sè nou ye, frè a frè, sè a sè. M ap mande nou pou nou ini, nou fè inyon pou nou viv, met tèt ansanm. M ap swete nou bòn ane 2023. Pa dekouraje nan lavi nou, e menm si nou wè lavi a mal mennen nou, nou ta anvi dekouraje nan lavi a, mwen swete nou pa dekouraje, lavi a gen revè. M ap kite nou avèk ti som sa pou Bondye ka beni nou nan tout sa n ap fè, nan kèlkeswa biznis w ap fè pou Bondye beni biznis la, si se travay w ap travay latè kèlkonk ki sa w ap fè a, m pa bezwen konnen pou Bondye beni w nan sa w ap fè a pou toujou gen aktivite nan. Ok, pa gen pwoblèm, m pral site som 100 pou nou pou Bondye sa beni nou nan tout sa n ap fè. E m konnen Bondye ap tande m, Bondye ap beni tout moun nan mond la avèk ti som sa m kite pou yo pou Pè Nowèl, pou yo pase yon bòn erez ane 2023. Som 100. Recevez l'Éternel des cris de joie, vous tous habitants de la terre. Servez l'Éternel avec joie, venez avec allégresse en sa présence. Sachez que l'Éternel est Dieu, c'est lui qui nous a faits et nous lui appartenons. Nous sommes son peuple et le troupeau de son pâturage. Entrez dans ses portes avec des louanges, dans ses parvis avec des cantiques. Célébrez-le, bénissez son nom, car l'Éternel est bon, sa bonté dure toujours et sa fidélité de génération en génération. M ap swete nou pou Bondye beni nou a som sa nan travay n ap fè nan biznis nou, pou Bondye toujou mete nan men nou, met ba nou lajan an 2023, ok, pou l fè nou pa malad, met sante sou nou pou nou gen aktivite devan nou. Tanpri, enfòmasyon sa tou, tout moun ki konnen yo pa okipe kay lakay yo, pa pentire, Pè Nwèl p ap pot kado pou yo. Men ki konnen ou fè kay ou bèl, ou lave, ou pentire, bon, ou mèt espere Pè Nwèl pral pase lakay ou. E jodi a menm, li pral met kado pou tout moun. Ou wè sa m ap di w la? L ap pote kado. Ou menm ou ka konnen, ou ka di konsa wi, kijan Pè Nwèl pral pase pa pot kado pou ou? Anben, ou mal pou konnen. Ou mal pou konnen kijan kado la ap vini. Som sa m sot site pou a la, e pa pou granmesi. Bondye deja tande som nan, e l deja voye benediksyon n sou tout moun k ap tande l, ki pran sa an chaj. Ou wè sa m ap di w la? Ki pran som nan a kè, ki pataje l, ki abòne, Bondye deja ba yo benediksyon pa yo a. Epi sa pa yon jwèt non, ou ka di se yon jwèt, ou ta fè sa, w ap sezi wè kote Bondye ap ba w benediksyon pa w la pou 2023 a. Depi w pataje l, ou abòne, ou gade l, ou pran l a kè, Ou pa gen dout sou som sa a m voye benediksyon pou nou an. Ok, Bondye ap beni w nan tout sa w fè nan biznis ou, nan tout travay w ap fè. Bondye deja beni w. M konnen lapriyè m ap moute, gras la ap desann o non de Jezi. Ke Bondye beni nou tout k ap tande som sa m sot site pou nou an. M ap swete nou pase une heureuse bonne année 2023. Ke Bondye beni nou. Se la m rete ansanm avè nou. Espere pou yon lòt videyo.